Histoire, une réalité, une vie très triste. Ah oui, une vie très triste de restavèk. Fuyant la misère chez leurs parents qui ne peuvent pas prendre pleinement leurs responsabilités. Des parents compétents dans la misère et vivant généralement à la campagne décident de confier leurs enfants à des familles plus nanties, dans le but de leur offrir un avenir meilleur, en les scolarisant en échange de menus services. La plupart des parents tombent dans les pièges multiples que cachent les mirages de la grande ville. La vie de Clarisse. Madan Woje, ou wè kiyès? Mwen wè kiyès wi, men mwen pa sonje non w. A ou pa sonje non m? Se Pòl wi, pitit Vewonik lan. Bon, se pa dat m ap chèche w, m pa janm ka jwenn ou. Chans pou mwen jodi a m resi jwenn. Kòm w ap chèche m nan, sa pou w fè m? Wi, mwen t ap chèche w pou m al andeyò Chadèk avè w, pou m te ka mennen w bay Woje. Paske li konnen w pa egziste ankò. An, oke. Enben, w ap mennen m lakay mwen. Kilè w ap fè sa? Kounya? Bon, pou jodi a, mwen p ap gentan mennen w ale. Mwen pral lakay mwen avè w demen maten bonè pou m ka al andeyò avè w. Ou tande sa m di w? Mwen byen kontan jwenn yon moun ki rekonèt mwen, paske m te anvi wè mari m ak pitit mwen anpil. Mwen menm tou, mwen byen kontan jwenn ou la. Leve non. Ann ale. A papa, m tande bagay yo wi. Pawòl la pale, menm si w ap kache m, m konn tout bagay. Bon, kisa l ye la Claude? Ki pawòl ou tande k ap pale a? Se ou k ap fè pale anpil nan bouk la. Se ou k pi gwo jènjan. Pawòl la pale tande papa. E sa m konnen, se avèk Ayisyen m ap viv. Pou w pa ta gentan konnen, monchè, m wè kote w vle rive a papa. M te gen pou m te di w sa wi baz. Ou konnen, m pa t janm wè w. Kòm nou tou la, ou vin sou sa ansanm avè m. M ap fè yon ti pale de sa ansanm avè w. Ebyen ann pale non baz. Di m non, kijan sa ye? Piske w gentan konn tout bagay deja, pa gen twòp rale m pral fè sou sa ansanm avè w. Monchè, finalman, mwen menm ansanm avèk Rosemary, nou ansanm kounye a. M ka di w sa baz, kèlkeswa kote w wè Rosemary, ou mèt rele l Madan Woje. Sa w di m la Woje? Pawòl serye w ap pale la? Bagay sa m te resi mare nan bouk a nèt wi, m pa t ka kwè l non. Kòm se pale n ap pale, Woje, ann pale. Mwen raple m ou te voye Clarice Pòtoprens, se paske w pa t ka reponn a bezwen li, men kounye a w wè pran Rosemary ap de pitit. Woje, èske w pa panse chay sa pral twò lou pou ou? Sa fè m plezi anpil wi. Si chak jou mwen te ka wè w ap pran swen Clarice, ba l afeksyon menm jan ak Eva. Se mwen k pou ta di w kijan m t ap kontan. Vrèman cheri, pa enkyete w, Clarice lan men manman l kounya. Sa k te pase tou pase. M pwomèt ou e m pwomèt Clarice, m ap byen pran swen l kounye a. Tankou se te pitit mwen l te ye. Mwen t ap kontan sa. Mwen vle pou Clarice alèz, pou l pa santi l diferan pami nou. Nou dwe konsidere l kòm pitit nou. Deja, mwen felisite w paske w deside chanje tanperaman w. Ankò, mwen felisite w paske w pran konsyans ke w te konn mal viv ansanm avèk Clarice. Kounye a, Clarice, konsidere madanm mwen kòm manman w. Eva se grand sè w. Menm lè papa w bliye w nèt, pa enkyete w cheri. Mwen pwomèt ou, m ap ba w tout atansyon ke l ta dwe ba w, paske se papa mwen ye tou. Tande Clarice? Wi tonton, mwen tande sa w di yo. Ebyen oke pitit fi m. Jodi a mwen pa gen anpil kòb non, men pou manje lekòl. Mèsi wi tonton. Ou menm cheri, kòm Eva ap benyen, ba l sa pou mwen lè l prale. Dakò cheri. Epa w bay tout moun ou pa ban m? Pa gen manje jodi a? Men non cheri, ou konnen se sou kabann nan m toujou kite lajan pou ou. Sa w wè a pran l. Li pa anpil non, w a fè sa w ka fè avè l. Ebyen, se sa l ye wi cheri. Lavi a pa mande pou n twò frekan. Lè nou ka manje zwa, nou manje l, lè n pa ka manje l tou. Nou oblije asèpte ak sa n jwenn nan. Mwen byen kontan w konn sa cheri. Ebyen mwen pa rete non. Bòn joune! Dakò, ou menm tou, bòn joune cheri. Bon travay. Bòn joune tonton. Bòn joune pitit fi m. Bon Claude, ki kote w vle rive? Hein? Ki kote w vle rive? Sa w te bezwen konnen m pa di w li deja? M santi w depase limit ou wi papa. Monchè, kèlkeswa chay ki lou pou mèt li, se atè l mete l. Oh oh, depi avan m t al koze a Rosemary, m te konnen l gen de pitit. Ou pa bezwen vin raple m sa menn. Epitou, si m pa t ka reponn a bezwen l, m pa t ap janm pran l pou madanm mwen. Oh! Eskize frè m, si m met men kote k gen maleng lan. Men Roger, si kounye a w ka reponn a bezwen yon fi ki gen de pitit, poukisa w te oblije voye sèl pitit ou a Pòtoprens pou moun pran swen l pou ou? Kèt mesye! M gen pwoblèm sa a Simon, pou m vin gen pwoblèm sa ansanm avè w tou? Enben mesye, lage n lage nan mouda m! Oh oh! Bon m pa enkyete m pou pitit mwen kote l ye a, epi nou menm nou enkyete n? M p ap ka fou pou nou non mesye, nou p ap ka fè m fou non! Pa enkyete w pa enkyete w Roger, ay bagay sanwont li ye. Ou pa ka pran sèl pitit ou a pou voye l Pòtoprens, pandan se tan w ap okipe yon fanm ap de pitit, e voye al chèche l. Si kounye a ke w ka pran yon fanm ap de pitit, Sa pwouve ke se mwayen w genyen. Voye chèche paw la pou w pran swen l tou menm jan avèk lòt la yo. E Clarisse pa menm gen manman. Wi Claude, Clarisse pa gen manman se vre. Paske lougawou nan bouk la te manje l nan men m. Ou wè jodi a, m ap di yon bagay mwen toujou ap di Simon. Ou wè kadam kote Clarisse ye a Claude? Mwen mèt di w se dezyèm manman l. Se poutèt sa m pa enkyete m menn. Pa ban m pwoblèm mesye. Enben oke Roger, m ta swete sa. Pa rete non mwen menm. Gade Clarisse, afè pou Willy ap vin di pou konsidere m kòm manman an, pou konsidere Eva kòm grand sè w la, retire sa nan lespri w tande, pa met bagay konsa nan panse w ditou, se sèl Eva m genyen kòm pitit. Dayè Eva pa gen sè, epitou kiyès ou ye pou Eva sè w la? Pa janm pèdi chemen w pou rele m manman, ni rele Eva sè, paske m pa ras avè w, ou tande sa m di w? Wi matant. Fòm lajan Willy ba ou a, mwen k ba w manje avan w al lekòl, aprè sa pou yo jwenn yon lajan pou yo ba ou toujou? Alèz w alèz konsa a? Men ni wi matant. Lòt bagay toujou, pinga w janm di Willy, si lè l ba w lajan m pran yo lanmen w. Pinga bagay konsa sot lan bouch ou. Ou tande sa m di w? Wi matant. Si yon jou, m ta konnen w di Willy, m konn bat ou, m konn mete w ajenou, lè l ba w lajan m pran yo lanmen w, M ap ba w 20 kout sentiwon. Epitou m ap fè 15 jou m pa ba w manje. W tande sa m di w? Sa vle di, pinga w di Willy sa m konn fè w. Epa w ap kriye? Ou ka di m poukisa w ap fè je w fè tè pwa tè mayi devan m nan la a? Mwen pa gen anyen non matant. Rizèz. Roger men mwen wi, kote w m vin la wi. M te toujou konnen e la m ap jwenn ou wi. Roger men ou kisa? M wè w wi frè m. Oh oh, ou te konnen e la w t ap jwenn mwen, ebyen men mwen wi. Di m sa w ap di m nan non. Epi tou, e konsa yo te leve w? Oh oh, gade yon nèg mesye, ou annik parèt la, byen move, 4000 mare nan fwon w, ou pa menm di moun bonjou, a vin di oh Roger men ou. E pou m te ka pran w, ou konnen m p ap janm pran w. Vin Vin non cheri, vin bo manmi w anvan w ale. Papi w te kite yon bagay pou ou wi. Merci manmi. Dakò pitit fi m. Ale non, lè lekòl la prèske rive. Manmi, Clarisse pa pral lekòl maten an? Men l prèske 8 è, li pa ko benyen, kilè l ap benyen pou l ale la? Li prale wi, si l rive an reta, se li k konn zafè l, e li k pa t leve bonè pou l te fè travay li. Lè l fini an, se lè a pou l ale, mwen pa responsab non. Epa w kriye Clarisse, sa w gen la? Ou gen yon bagay k ap fè w mal? Mwen pa gen anyen non Eva, ou pa bezwen enkyete w. Manmi, ou pa mande Clarisse kisa l gen ki fè l ap kriye konsa? Oh, rizèz ki nan kò l, sa m ba Clarisse regle pou mwen lè l ap kriye a? Non manmi, mwen pa dakò sa w di a. M pa kwè Clarisse te ka ap kriye san rezon. Olye pou w ta di l rizèz, m panse se mande pou w ta mande l sa l gen, kisa k ap fè l mal, kesyone l pou w ka konn ki rezon ki fè l ap kriye. Ebyen, epa w mande l sa l genyen, li di w li pa gen anyen, kisa w vle m di ankò? Sa w ba Clarisse regle pou ou? Kite l kriye kriye l? Epitou timoun, se pa lekòl ou prale? Fè m pa wè w la a! Alò e bis la prè tann ou devan an. Ok manmi. Bòn joune. Bòn joune pitit fi m. Men non Clarisse, degaje w pran sa w al met anndan, al prepare w pou w ale. Oh, kiyès mwen ye pou ta pè m nan? Epitou, nan ki bon jou m te ye avè w, en? Ou te ban m yon semèn pou m vin dèyè kòb mwen an. Semèn nan rive depi yè. Ou wè m pa vin dèyè l e jodi a m vin dèyè l. Kale m lajan m. M konnen, m konn semèn nan rive deja wi. Oh oh, sa sa vle di menn? Bon 10 semèn te ka rive menn, depi m pa gen kòb la pou m ba ou l, sa w te vle m fè menn? W ap tann lè m gen kòb la pou m ba ou l? Oh oh, se yon moun ki te gen yon kòb pou l te ban mwen depi yè menn, li te di m tcheke l, m tcheke l, li pa ban m kòb la. Kisa w vle m fè menn? W ap tann lè m gen kòb la pou m ba ou l papa? Ou ban m twòp pwoblèm tande menn. Oh oh, sa vle di ke renmen m renmen sa? Chak kote w wè m pou w ap ban m pwoblèm, ban m pwoblèm pou yon kòb menn. Si m te gen kòb la pou m pa ta ba ou l Simon? Ah monchè, w anraje menn. Ou di m anraje, sa pa rele anraje ankò, m dechennen menm! M dechennen pi rèd pase w. M ta anvi konprann sa w vle di pa la, e Simon? Kòman w dechennen pi rèd pase m nan? W ap gen tan pou konnen papa sanwont an, pou yon pawòl ap pale nan bouk la la, pou panse pou l pa ta rive nan zòrèy mwen, en, bay Rosemary a, Rosemary a. Voye w voye w tou? Talè Claude sot nan kò m a yon pawòl, men kounye a w vin nan kò m avèk menm pawòl la ankò. Sa sa vle di menm, bagay Rosemary a? Sa sa vle di? E premye fwa n tande de moun ansanm? Rosemary se yon fi, m se yon gason. Epitou de granmoun nou ye. Sa k genyen menn? M ansanm avèk Rosemary wi, m ansanm avè l.